e yo fè konnen jan sa fè yo mal pou yo rantre, yo rantre e yo depòte yo, selon yo menm se Leta ayisyen ki siyen pou yo depòte yo, ebyen sa. M ap voye madanm mwen tounen nan yè baz. Jodi a la, jodi a la, m vin avize nou. Voye moun live, voye m tout kote nèt, m vin avize nou. Wè m depanse 12 mil dola ameriken nan on mwa, m fè 9 an ap travay Brezil. M fè 9 an ap travay Brezil, m depanse 12 mil dola ameriken pou m pran rak sa, m riske vi m. Mwen menm madanm mwen pitit mwen, men ti pitit mwen anndan an la. Ti pitit mwen depi lè l rive la nan peyi pousyè, m tande nou gen peyi. Ki peyi n gen la? Depi lè l rive la, li malad. Mwen menm, m a tout dyare la. M a tout dyare la depi ya, depi lè m rive la m malad. M tande yo di nou siyen pou moun pou yo, e pa depòtasyon li ye, pa ekspilse yo, yo pran yo mare nou tankou kochon. Mwen menm yo anchene m, lage m atè a la. On ti, yo ba on ti kòb pou yo, on ti bouda monnen pou yo ba, pou bay chak min, chak moun 1100 dola ameriken. Nou pran kòb lan, yo ban m 10 000 goud. 10 000 goud nou ban mwen pa yon pwoblèm. M ap voye madanm mwen ak pitit mwen ale Brezil ankò. Men m ap ret la pou nou tande. Pase mwen menm. Èske w jwenn 10 000 goud pa w la deja? Ki 10 000 goud? Sa m fè 10 000 goud nan men nou? Mwen e paspò m bezwen pou m. Langyèt manman nou, e paspò m bezwen pou n legalize ban m pou m pran tikè m al. M fout al Brezil toujou. Nou gen peyi isi a menn. Moun sa fout gen peyi isi a. Èske moun sa gen. Sa m fè 10 000 goud menn? Lè m sòti la avan yè menn, e 1000 dola yon moto mande m pou l lage m, pou l lage m Kwadèboukè wi, ti mache wi, li mande m 1000 dola, nan 10 000 goud la konbyen k rete? Paske, kisa k pase? Tout jèn yo, 500 mil, 5000 konbyen moun vin la? Tout jèn, yon ekip jèn selibatè vin la. Sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, e pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye, men m pale nou, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen, mwen menm, m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi m tiye polisye.